papa. Kounye a la, w ap byen fè l la. Kòman sa? Kounye a, m tande se tou ou rele kounye a, papa. Kòman te m rele? Oh. Bon, mwen sou Facebook, Instagram, WhatsApp, mwen, tout moun ap di w happy birthday to you, e pa tou ou rele la? Non, m pa rele tou. Bon, m di w men, tankou lè moun nan di w happy birthday to you a, sa vle di moun nan vle di w joyeux anniversaire. Ah! E sa vle di, sa vle di joyeux anniversaire? Wi. Sa fè m wè sou tout kote nèt, wi. Sou tout paj mwen moun ap di w happy birthday to you. Mwen m panse se tou ou rele, wi. E, monchè, yon bagay enpòtan m vin di w la. Sa w gen pou di m? Men sa m pral di w la, pou w pa mete m nan zen non, papa. M pa moun tripotay, m pa moun tripotay. Paske mwen menm m sèmante m pa fwe djòl mwen nan bagay moun. E konsa lòt jou, ti patnè k ret bò lakay la, m fin di misye yon bagay. Pou li m te ye, misye mete m nan zen. Se pou sa mwen m pa vle rantre nan koze moun. Pale, monchè, ou konn madanm ou. Wi. M konnen w renmen fanm lan anpil, men. Wi, anpil, anpil. Sa vle di si m gen yon bagay, m pa ka pa di w sa. Ban m di w yon bagay. Tankou yon dyaspora k ap viv lòtbò ak yon nèg ki la, si m gen yon pwoblèm, kiyès ou panse k ka sove m avan? Nèg k ap viv la. Wè se yon bagay la wi. Sa vle di si yon dyaspora lòtbò la m gen yon pwoblèm la, sa vle di ou menm w ap sove m avan. Èske si w di m, si m gen yon bagay pou m di w, m pa ka pa di w, monchè, wè madanm ou. M kwè lòt jou m wè madanm ou menm ap antre nan yon otèl anba ak dyaspora bòdè. Kisa? Sa pa mete m nan zen non papa. Kòman nan otèl la? M konnen m wè frè, ou konn ti vwazen k ret bò lakay la frè. M kwè se li menm ki fè konn, oh! Li k bay dyaspora nimewo telefòn madanm ou frè, ap pale avè l, ap mache fè djòlè m tande, kounye a madanm ou antre nan otèl. Bagay serye w ap di la? Bagay serye m ap di la. Pa mete m nan zen m di w sa wi. Èske ou kwè sa w di a e verite? Oh, kounye a m te ka fè manti? Ou kwè sa w di a e verite? Verite, verite wi. Sèmante si w vle. Oh! Mwen pa ka sèmante, bon m di w bagay ke m deja konnen. Ya, bro. Pandan nou menm Ayisyen, kòman nou fè renmen foure djòl nou nan afè moun konsa? Kòman, bon, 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 bon. Nou renmen foure djòl nou nan afè moun twòp. Se sa k pou rive w vre, ou renmen foure djòl ou nan afè moun twòp vre.